Mezanmi, l di l vre. Animal la rive wi. Le kalanbè rive la. Kisa l ye? Donk sa vle di ke ou aksepte non animal la Sanw nan tèt ou, ou pa konn ki animal ou ye, poul, kochon, kabrit, bèf, lapen. Katouch! Katakatakatakata! E poukisa animal politik la? Yo. E ou k ba tèt ou l, son moun ki ba ou l, ou di men se nan rèv ou jwenn, kisa, kòman. Konprann byen, si w son moun ki imoral, sa se moralite. E ou k ba tèt ou l, son moun ki ba ou l, ou di. Zen nan vil la. La réalité, c'est que ke l son zwazo, ke l son chyen, ke l son chat, ke l Men ou menm, sa w sot chwazi? Ou di ant chyen e chat, kiyès ou ye? Ah, mwen m ta prefere yon chyen. John? John, m pèdi pawòl. Yeah, m sezi. M pèdi pawòl. Yeah. Pral gen zen nan vil la. Paske chyen an toujou fidèl. Ok. Chyen an toujou fidèl. Men ou pa pè tou yo di w sanwont tou. Wè. Chyen an sanwont tou. Jeneralman. Donk sa ka rive. Men. John? John? Toujou mete an relyèf. E se li menm ki an grann pati gouvène konpòteman m. E se li menm tou ki gouvène sans ke m bay a lavi a an jeneral. John? John? Le sans ke m bay a pozisyon mwen oubyen ran ke m genyen oubyen kalite ke m genyen anndan sosyete a. Ah! John, Emil di l vre. E ma fidelite, ma lwayote, se yon bagay ke m toujou mete an relyèf. E ofri a peyi mwen sa ke m toujou karese pou peyi m. John, lage sa lib pou mwen. Lage sa lib. Filozòf lan te di de animal politik definisyon ke l te ba li, e mwen vle fè de rezon yon eleman fondamantal nan vi mwen, nan chak ak ke m ap poze, nan chak aksyon ke m ap antreprann, e nan chak pozisyon ke m ap genyen. Ki motivasyon w? Ki rezon ki pouse w fè sa? Epi ki atitid ke w dwe genyen? La reyalite sè ke jounen jodi a, li genyen enpòtans li nan vi m. Yon bagay, se yon bagay terib wi sa ye John. Ah kòmsi tout sa ap gen la, ann avanse. Filozòf lan te di de animal politik definisyon ke l te ba li. Pase antan ke jèn ki nan foutbòl, ki nan teyat, ki nan tout kalite bagay. Se nou te gen klèb jèn, klèb entèlektyèl, ot eksetera, k ap fè ti akwostich. Oh! Ti jèn w ap byen pale, kontinye ti jèn, avanse, avanse. Yon bagay, se yon bagay terib wi sa ye John. La, ann avanse. Nou gon pase. E yon pase antan ke jèn ki nan foutbòl. Non men moun yo ap mete bagay sou do w. Bon, m pa konnen, je suis peut-être un élément politique difficile à cerner. John tou koupe sa mwen. Sa k ta ka fè moun ap pede di pawòl sou ou konsa paske sou jan w ap prezante tèt ou la, se yon moun ki enb, se yon moun k ap fè l ba yo dans le respect d'ailleurs. Yon bagay, se yon bagay terib wi sa ye John. Ah kòmsi tout sa ap gen la, ann avanse. Yon moun ki nan foutbòl, se yon moun yo te apresye, men poukisa moun tantan ap mete bagay sou do w? Ti John, Ti John, lage kamera a! Woy! Jodi a ou gen sou do w la de moun ki gen byen fourèl. Lè yo arete fourèl la ale Etazini pou kesyon dwòg, anpil moun nan sosyete a, yo tande sa nan près e sou rezo sosyo yo. Ti John tou koupe sa mwen. Kote yo jwenn pawòl sa a ke Lambert ap jere byen fourèl la? Kote yo jwenn li? Ça n'a jamais été question. Ti John, Ti John, lage kamera a! Woy! Jodi a ou gen sou do w la. Ti John tou koupe sa mwen. M gon pwoblèm, èske w kretyen, èske Ou nan vodou, nan kisa w ye, paske tout bagay sou ou nèt. On bagay, se on bagay terib wi sa, John. Sa vle di ke gade yon bagay ki lwen w, yo rale l vin sou ou. Donk sa vle di èske ou atire par le mal oubyen kouman sa k pase poukisa se ou menm? Ah non, John, bagay la gen mal, bagay la gen malfezan dèyè l. John tou koupe sa mwen. Lage l la. Joseph Lambert, lè gen asasina, ou la, lè gen dwòg, ou la, lè gen traktasyon politik, ou la. M pa ka konprann mwen menm. Ah non, John, bagay la gen mal, bagay la gen malfezan dèyè l. M pèdi. Yo pa retire viza w deja? On bagay, se on bagay terib wi sa, John. Gade tenten, John lage l la. Joseph Lambert, lè gen asasina, ou la,